Èske w te konnen Djoukatel pi ayisyen ke ayisyen yo? Sa rive samdi swa pandan ke King Maken te fin genyen twofe Choc des Titans. Ebyen lè King Maken fin fè sa, li tonbe sou yon bagay li pa t atann, ki se devni top 1 pou rejyon an. Ebyen, Mesye Maken te a kout de resous. Mesye Maken pa t genyen ase de donatè ki te prezan alepòk paske yo pa t konnen si sa t ap rive. Ebyen, sa rive kanmenm. Pandan l ap fè tchèk sou gran jwè Choc des Titans yo, anpil nan yo te gentan al dòmi nan lè sa paske evènman te fini. Ebyen, li tonbe sou Djoukatel. Djoukatel ki reponn a premyè vi. Paske lè l fin tande King Maken di kisa l vle fè, ebyen kòm jwè parèy li, li aksepte. Pandan ke gen yon pakèt ayisyen menm ki ayisyen de kè, ayisyen de san, yo ale anba top 1 aktyèl ki gen nan lòt rejyon an, yo al di men ki sitiyasyon, men gen yon ayisyen ki vle detwone yo. Pandan ke Djoukatel menm li konte sou aksyon. Paske King Maken te mande l yon sèvis, l ap rann li sèvis. Guys, nou pa mande m koze. Mwen menm, m t ap swiv evènman an. Ebyen, lè Djoukatel vini, Djoukatel akonpli sa l te di li te pwomèt King Maken nan. Ebyen, mesye dam, li bay King Maken plis ke sa ke li te pwomèt li an. Byen ke donatè King Maken yo te vini a la dènye segond. Nou pa konnen si se yon sipriz, se konsa nèg gen team. Ebyen, King Maken arive detwone top 1 nan rejyon an. Jesus! Jesus is good! Oh! Nou fè l! King Maken! Men mesye Djoukatel se youn nan moun ki pi etone m paske ki pa ayisyen, kòman mesye sa fè gen yon lanmou konsa pou ayisyen? Paske chak match m ap gade, yon moun kole, depi w gen kontak Djoukatel, ou kontakte Djoukatel, ou gentan debloke. Men l ap difisil pou gentan rele yon ayisyen pou gentan jwenn ni. Mesye sa mande plis respè, mesye sa mande plis lanmou nan kominote ayisyèn nan. Se de tiktokè etranjè mwen wè ki fè sa. Genyen Nani, genyen Djoukatel. Moun sa yo se moun de kè. Imedyatman yon tiktokè ayisyen bezwen prezans moun sa yo, yo reponn prezan. Alò, èske se yon ayisyen k ap sove Ayiti oubyen se yon etranje? Repons la nan men nou. M ta renmen nou konnen, èske se yon ayisyen k ap sove Ayiti nan sa li ye la, oubyen se yon etranje? Paske pou m wè jan ayisyen sa yo ale anba lòt live la, pou yo al di yo, men gen yon ayisyen ki a 2,7 milyon, li vle detwone w, gen youn ki di menm li prè pou fè lòt la kado yon milyon pwen pou l ka bat King Maken. Kisa sa ye? Se yon ayisyen parèy ou, menm si petèt ou te ka gen yon pwoblèm pèsonèl ansanm avèk moun sa, men ou gen pwoblèm, ou gen redevans pou w gade kisa sa ka pote pou rejyon ayisyèn nan, pou TikTok ayisyen an. Mezanmi, bagay yo pa fèt konsa. Si nou bezwen gen peyi, fò nou renmen lòt plis. E fò nou pa anvye pozisyon moun. Demen si Dye vle ka se yon lòt tiktokè ayisyen ki nan sitiyasyon sa. Mezanmi, gon fason pou nou fè sa. Egoyis nou an rive twò lwen. Wi, egoyis nou an rive twò lwen guys.